Funny, man. Anpil, man. Mwen kouri, mwen ap swiv. Pwoblèm, man. Ti motherfucker yo bay pou mwen, m pa wè l menm nan baz, non. Mami. Ti mesye, ti mesye. Meni, men mawozo baz. Meni, meni, meni. Mawozo a. Kouman nou ti la, mesye? Yo! Byen piti. Madou. Madou. Oh, gwo yanm. Gwo yanm, bro. Eh, mesye. What just come, bro? Kisa mawozo a? Ou menm. Non, mwen menm. Mwen. Non. Se pi mal, wè pou piti menm nan zòn nan menm. Sa mwen piti ap fè? Flannè. Yo piti ban m di w bagay. Wè sa pa pran ti nèg tankou nou. Yo baz. M tèlman vin gon level sou mwen la. Sa k pase, sa k pase? Ban m eksplike nou. M ap tande w. Kilè sa baz m kenbe de kouzin. Jou m ap pale ansanm avè nou an la. M ap pale ansanm avè yo baz. Tande, sa m Tou lè de reponn mwen sou plas. M pa di w, m pa wè misye, misye, e bay sa legliz. Ou menm wi, yo. Pa di w. Eh. Yo nèg ki pi gwo po nan zòn nan, nan katye a, men ann ale. Ann ale o kakou bata. Kòm, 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 kòm. Tande, tande. Fò misye ta apwouve nou sa, w ap pran sant standard. Gade byen kounya, frè. Standard, standard. Misye, bro. Standard. Se apwouve nou sa, yo. Ki kon le di ba misye la pou misye apwouve nou sa. Ti jèn jan tankou. Misye ap apwouve nou sa. Konn sa nou pral fè la? Tande, tande, tande. E nèg yo, se ti jèn jan tankou. Nèg yo la. Sa k pase? Ap rive? Sa pa mal non. Gade misye. Monchè, pa fè nou non. Yo, yo. Se mwen. Ou si de sa w ap fè a? Mwen. Ou konn sa m reprezante nan zòn nan? Yo, yo. Ou si de sa w ap fè a? M ap tann, m ap tann, m ap tann. Fanm sa di mwen m fou pou li, fou pou li, an verite m ap fou pou li. Fanm sa. Bonswa, demwazèl. Bonswa, twò mwen tou. Eskize wi, m pa konn si m deranje w. Non, m pa deranje. Gen la bon, ava. Misye pran nimewo mwen. Depi misye pran nimewo a, gwo efò, wi. Se pa dlo menm non, papa. M pa kwè nan misye non, m pa fè misye okenn kredi sou plan sa non. Jan w wè l ye a konsa, pa bezwen tann rezilta, w a wè sa m ap di w. Si w pa bezwen fè m, fè l. E sa w konnen, yon ti pwoblèm ke m te gen la, m wè w kanpe w byen bèl la, men ou ka ede m kanmenm. M ap tande w wi. Sa w se pèdi m pèdi. Sa vle di m pèdi, men m pase sou lari an deja. Men ou pa konn wout lan? M wè wout lan, men pwoblèm m pa konn si w pa t gen yon minit telefòn pou m kapab rele yon moun lakay mwen silvouplè. Digicel oubyen Natcom? Digicel wi madanm. Pa gen pwoblèm nan. Ban mwen ti kòd la. Malerezman telefòn nan fèmen. Mèsi anpil wi. M pa konn si w ap ka ede m yon lòt jan tou. Paske se pèdi m pèdi. Si w te ka fè m kado 25 goud m te peye machin, li t ap vrèman enpòtan pou mwen. Sa pa yon pwoblèm non, men m pa kwè m gen money non. Bon, m ap gen yon boutik pi ba la, m ap chanje l silvouplè. Li t ap byen bon mwen. Se pa Bondye k voye Jezi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi anpil wi demwazèl. M ap pote money an pou ou. Ok, m ap tann ou la. Ok, pa gen pwoblèm. Bèl ti gason sa, kote l pèdi. Bon, gade Bondye k voye m tou. Jounen m bèl, jounen m byen pase. Kè m fè m mal wi. Oh. Sèl ti kòb la m gen. Si m konnen m ba l tout, men malerezman m te gen yon bagay m ta pral fè avèk li. Antouka, e mwen k sou nou la. Tou bon chè, m gentan pran nimewo a la bay sa. E mwen k sou nou. Oh, oh. M pa gentan sone telefòn mwen. Egare. Just kòm m ba l nimewo epi se kòm sone telefòn mwen ankò. Bagay kou m ap ekri men bagay sa. Pafwa pafwa pafwa. Gade misye. Eh, jeune homme! Jeune homme, wi. Jeune homme, wi, ban m money m. Wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman, wè kòman bagay la.